hello, kouman nou ye? Se manman Matis ki tounen lakay nou jodi a pou yon lòt ti videyo an kreyòl. Pou moun ki nouvo sou chanèl la, nou fè videyo chak mèkredi, chak samdi. E nou plis chita sou leson kreyòl, men nou gen vlog, nou gen resèt, nou pibliye tou. Epi gen ti vwayaj. E pou moun ki enterese avèk kontni nou genyen sou chanèl la, m espere nou pap sèlman kontante n de gade videyo a, n ap pataje yo, kòmante, like, epi abone a chanèl la pou n toujou gen dènye videyo yo. Jodi a sou kisa n pral pale? Se sou rasin oubyen kèk mo nou jwenn nan lang kreyòl la. Se mo ki gen orijin swa panyòl, swa pòtigè, swa anglè, oubyen afriken, oubyen mo afriken. M pa chita twòp sou mo fransè yo paske jan m te di sa nan yon lòt videyo, majorite mo nou oubyen lang kreyòl ayisyen an chita sou lang fransèz la. Se pa lang fransèz kounye a, men se lang fransèz ki te avan. Kounye a gen anpil modifikasyon nan lang lan, nan lang fransèz la, ki fè w ap wè gen kèk mo nou pa ka konprann kote yo soti, men se modifikasyon oubyen alterasyon anpil mo fransè ki pase nan peryòd kolonyal. Se fransè sa, esklav ki te la yo, defòme epi melanje avèk lang endyen, yo melanje l avèk panyòl, yo melanje l avèk pòtigè, yo melanje li avèk anglè, ki vin ban nou kounye a la kreyòl ayisyen an. Men majorite lang lan soti nan lang fransè. Afriken yo, kote yo te soti avè yo ann Afrik, vin mete yo sou teritwa, vin mete yo sou tè a, yo te deja jwenn yon lòt pèp k ap viv ladan ki te Endyen Tayinos, Arawak, te gen plizyè lòt tribi. Mete nan kòmantè ki lòt tribi nou konnen ki te la anvan esklav yo te vin sou teritwa zile Dayiti a. Lè m di zile a, sa vle di l gen Repiblik Dominikèn melanje avèk Ayiti. Lè sa yo te rele li zile Ispanyola. N ap pati avèk kèk mo ki soti nan lang afriken an. M pa pral di nan ki tribi oubyen nan ki peyi lang mo a soti, men m deja di ann Afrik, men mete nan tèt nou ke majorite Ayisyen soti Nijerya, ki soti Benen, e ou ka toujou al fon ti istorik, al fon ti rechèch, men nan sid, n ap jwenn majorite moun yo soti Benen, Benen, lè m di sid, gran sid, y ap soti Benen, epi nan nò, y ap soti nan Nijerya. Y ap soti Nijerya, epi konnen kwazman fè, tout moun, gen anpil mo, w ap jwenn li tout kote. Konsa tou gen kèk mo, w ap jwenn yo di li yon kote, yo pa di l nan yon lòt depatman. Donk, n ap pati touswit avèk kreyòl ki gen rasin afriken. Sa vle di ki soti nan lang tribi afrikèn, swa Nijerya, swa Benen oubyen yon lòt peyi ki ann Afrik la. Se yon mo yo pa itilize, oubyen yo estime se mo ki vilgè, yon mo yo pa ta sipoze di devan moun. Se sa k fè, se plis lè moun ap joure, yo itilize l. Se bounda. Bounda, sa a pa gen okenn modifikasyon ladan. Bounda, Nijerya, li vle di menm bagay. Gen kote yo di bouda, gen kote yo di bounda. Donk se dèyè. Nou gen tonmtonm. Nou gen moumou. Ann Afrik, yo rele l boubou ki se yon gwo rad moun yo mete sou yo. Nou gen gonbo. Gonbo a nou konnen se li ann anglè yo rele okra. Anasi, anasi, anasi se yon ti modifikasyon aparamman ladan piske nan lang afrikèn nan se asante. Anasi a se egal avèk arenyen. Chouk, nou konn chouk bwa. Yon bwa ki kase epi l kite yon bout atè a ki ka, ou ka met pye w sou li, l blese w, li rele l chouk. Nou gen manbo, nou konn manbo. Donk manbo se feminen oungan. Oungan ankò se yon lòt mo afriken. Se prèt vodou ki fè remèd fèy pou trete moun. Ou di oungan, sa pral depann nan ki zòn ou soti ankò. Gen ganga, bò lakay mwen yo di ganga, men Pòtoprens oubyen kèk lòt kote yo di oungan. Donk, yo soti, toulède soti nan yon mo afriken, yo di wanga tou. Wanga se aksyon an menm, aksyon poze a, donk se ou fè wanga dèyè l. Donk se kòmsi w ap fè aksyon fetich dèyè yon moun pou ka fè l mal. Zonbi, zonbi ankò se yon mo afriken. Zonbi, zonbi se defòmasyon yon mo afriken ki nzumbi, nzumbi. Donk se yon defòmasyon mo afriken ki se zonbi, ki vle di menm bagay avèk mo afriken an, ki se yon moun ki mouri epi yo leve. M sot ban nou la mo ki soti nan lang afrikèn nan, ditou m pa presize si se Nijerya, si se Benen oubyen lòt peyi nan Afrik la, m di nan peyi afriken an, jan m di a nou menm nou soti nan plizyè tribi nan oubyen plizyè peyi nan an Afrik la. Nou prale pale nou de kèk mo ki soti nan lang endyen an, Tayino espesyalman. Gen Anakawona, nou ka tande toutan moun ap di Anakawona. Gon vil yo rele Leyogàn, se la cité d'Anacaona, paske se la Anakawona, ki te youn nan endyèn yo, ki te soti la. Men Anakawona nan li menm, li vle di bèl flè, flè lò. Yon moun ki bèl anpil. Nou gen anana. Anana pou jis kounye a nan plizyè lang nan Karayib la. Nou gen Ayiti. Ayiti sa a tout moun konnen l. Nou konnen Ayiti se non peyi Dayiti. Li soti nan lang endyen an ki vle di tè wo, tè ki gen anpil montay, tè ki gen anpil kote pou moun kache, li gen anpil mòn. Nou gen Babako. Babako, nou ka tande lè moun nan ap di, a moun nan fè yon pil, yon babako lakay li. Sa vle di moun nan fè yon gwo fèt, gwo festen, yon gwo fèt, li envite anpil moun, li gen anpil manje, e li fè yon pil tan ap fè fèt sa. E nou gen boyo, se pa boyo nan pye a, nou konnen boyo, e nan lang endyèn nan, vle di kay. Nou gen kako tou. Nan kako, nan istwa nou, nou konnen kako se yon gwoup moun ki te, se yon gwoup moun ki te bay non yo non kako. Sa nan peryòd revolisyon an, ki kalalou. Kalalou fèt avèk sa nou rele gonbo. Gonbo se yon lòt mo kreyòl tou. An anglè yo rele l okra. Kanari, kanari se yon resipyan. Malerezman, se yon bagay nou ki prèske disparèt, men m sonje lè m t ap leve te gen kanari lakay mwen. Ou pa ka kenbe dlo glase pase yon kanari. Ou mete l la, epi dlo a gen yon lòt gou, moun ki pa abitye di w l gen gou tè, men l gen yon gou ki fè w anvi bwè l, kontinye bwè l. Nou gen kolibri, kolibri se yon mo endyen ki vle di zwazo, oubyen zwazo wanga. Zwazo sa a, wanga nègès, se sèl, m pa konn si nou tout konn sa, men se sèl Ayiti ki gen zwazo sa a. Malerezman, li, ak pyebwa, ewozyon, nou prèske pèdi zwazo sa a, pa prèske genyen l ankò. Men nou gen kounouk, gen lanbi, lanbi, an anglè yo rele conch, gen mabi, mabi se yon bwason moun yo bwè lematen e ki gen anpil fèy ladan e ki pèmèt lave vant moun nan lematen. Nou gen mabouya, mabouya se zandolit. Men endyen yo, yo ka itilize mabouya tou pou, m pa konn si se paske yo te pè mabouya, mabouya pou yo se te yon move nanm. Jodi a nou pale de kèk mo nan kreyòl ayisyen an ki soti nan mo endyen avèk mo afriken. Nou menm ki konn plis, nou ka toujou kòmante anba videyo a pou n di ki lòt mo nou konnen ki soti nan lang sa yo e ki rete nan kilti ayisyèn nan.